Fanatik sa k ap fèt Philly yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt, nou lan kay la. Nou deja konnen li, non pa mwen se Gerson Noël, mwen pote yon lòt ji pou nou. Konnen mwen menm, depi m parèt nou konnen gentan konnen ki sòt de ji ke mwen pote pou nou. Anvan m kòmanse, listen, m ap di nou, trè enpòtan pou ke nou abòne avèk channel la, lè nou fin peze subscribe, abòne a, epi ti klòch la, peze l. King! Pou nou ka resevwa tout notifikasyon lè videyo soti. Gadon bonm, sa son bonm! Mwen pote yon ji pou nou ki pral danble nèg yo. Mesye, bwè ji sa, make sure lè nou fin bwèl, Pou madanm nou, mennaj nou, ti chik nou, bò kote nou. Ki ji l ye? Ok, alright. Lam veritab la. Wi, se lam veritab li ye, mezanmi. M konnen gen anpil nan nou Ayiti ki meprize sa ke yo rele lam veritab la. Espesyalman mwen menm, lè m t Ayiti, si yon moun bezwen fè m fache, se ban m lam veritab. Mwen pa t konn enpòtans li. Pandansetan, se isi mwen vin konnen ke lam veritab li bon pou anpil bagay, pami lèkèl, m konnen nou gentan konnen sa k pral fèt la la. Lam veritab la li bon pou l ba w andirans. Sa ke yo rele bann rara. Nou gentan konnen sa k ap fèt. Se yon bagay ki ba w enèji e Yo, mwen menm, gon jan mwen fè l, jan m fè l la, se pa enèji sèlman l ap ba ou, se yon bonm nikleyè. Ok? Ki engredyan ke nou gen ladan? Epi tou m gon sipriz pou nou. M poko ap di nou. Ok? Nou gen lam lan. Lam lan, kisa nou fè? Èske ou wè mitan sa la? Nou retire l a kouto, ok? Nou netwaye li. Apre sa, gen moun ki renmen kale lam lan, po lam lan, epi yo bouyi l. Gen moun tou ki bouyi l avèk tout po a. Mwen menm, mwen kale li, epi tou m bouyi l, lè konsa li pi bon pou mwen pou m kapab fè l. Ok? M pa vle mete sik nan afè m, but m itilize yon lòt bagay. Sa m itilize se lèt Nestlé, sa k swit la. Ok? Apre sa, mwen itilize lèt kabrit. Bèè! Nou konn bagay yo. Apre sa, pou ka yon ti gou tou piti, e m ajoute yon ti sèl, yon ti pens sèl. Epi tou, nou genyen yon ti esans pou kapab mete yon ti flavor nan bagay la. Ok? Easy. Nou pa pral tann anyen. Nou ouvè blender nou. Ok? Trè fasil. Nou pran e lam veritab la. Nou gen dwa koupe li, rache li, make sure pou lè l antre nan blender a pou l pa bay twòp pwoblèm. Ok? Pou m di nou, bon lam veritab la se Ayiti n ap jwenn li. Ok? Bon lam nan. Si n ap gade ti lam sa, se yon ti lam ki tou piti. Pandansetan Ayiti, se bon bagay natirèl la ke nou menm nou genyen. Ok? Nou mete li. Alright. Apre sa, nou pran lèt kabrit la. Nou vide l. Si nou renmen plis ti lèt toujou, n ajoute ti lèt. Bagay tèt chaje nèt. Ok. Apre sa, nou mete lèt Nestlé a ladan ki epè anpil. Gen moun ki ajoute lòt ti bagay, se selon sa ou menm ou abitye avè l la. But mwen menm m pa renmen mete sik lè m ap fè afè mwen, m toujou mete yon lòt bagay ki swit ladan. Bagay la byen près. Bagay la près. Tèt chaje. Nou gentan konn sa k ap fèt la wi. Apre sa, n ajoute yon ti pens sèl ladan. Ok, pa anpil. Ok. Mete l ladan. Epi tou, nou mete yon ti esans. Pou ba l yon ti flavor. Pa mete twòp, paske esans lan yo pwisan anpil. Ok. Pa bliye sa m di nou, m gon lòt dènye engredyan m pral mete ladan. But nou gon guest ansanm avè nou, se lè guest la vini, epi m pral moutre nou kisa ke mwen menm mwen ajoute lan ji lam sa. Sa se fason pa m, se konsa l mache pou mwen, li ban m premye mitan, li ban m dezyèm mitan, li ban m twazyèm mitan. E pa bliye non, sa m pral ajoute a, li pral ban m menm pwolongasyon. Alright, so nou mete tout afè nou la, epi tou nou blende sa. Baton. Make sure. ke bagay la près, ke tout sa w mete ladan yo vin smooth. Trè près. Bon, nou fini avèk ji a, nou make sure ke l blende epi l près. Ou konnen mwen menm m pa janm goute ji mwen lan cho pa m. Mwen gen yon moun la, yon aktris, yon moun ki gen anpil talan, ki pral nan movie ki rele Marye Prezidans lan, k ap vini la sou stage sa k ap fèt Philly a pou l goute ji a. Nou vle pale de Weslen. Weslen, welcome. Vini, vini, vini pou moun yo wè w. Vini pou moun yo wè w. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nou la, nou la, sa k ap fèt? Ou lan town nan, e m konnen ke ou menm ou se yon moun ki busy anpil, anpil, anpil aktyèlman la, ou lekòl, w ap fè anpil bagay la. Yeah. But, ji sa mwen te chwazi se ou menm ki pou bwè ji sa. Pa gen pwoblèm. Sa w konnen de ji lam? Bon, ji lam, Tann mwen. Ban m pale a medam yo. Pale a medam yo, pale a medam yo. Medam, m pral ba nou sa m konnen de ji sa. Ou wè depi w gen yon nèg ki pa ka ba w randman, se lage ji lam nan kòlèt yo. Epi tou, ban m di w, ji lam nan pa bon sèlman pou, se pa sèlman gason ki bezwen l non, nou menm medam nou bezwen l tou. Nou bezwen enèji, ou pa ka di m ou se yon wobo si nèg la rete moute sou ou and then ou pa ka bay randman. Mezanmi! Paske gen de kata pou w ap trase sou nèg sa, ji lam nan. Epi that's it! Bon, ou konn sa k pase? Bon bagay! Ou konn sa k pase? Ou twòp pou mwen pou cho a. Kisa? Ah! Kòmsi la ou vin pran ji lam pou kraze nou menm gason? Oh yeah! Non, se gason ki bezwen ji lam. Ok? Pou n ka mete premye mitan, dezyèm mitan, twazyèm mitan. E guess what? Gen yon bagay m pral lage nan ji sa, m ap kite w fin goute l avan, ki pral ba ou pwolongasyon. Bon, ok, Wesley, goute ji a. Epi di m sa w panse. Ok. Hey, li pa ka pale non. Li bon. Bon bagay. Non, li vrèman bon. Se, non, se seri. Sa w te panse? Non, li pa manti. Bon bagay. Fò m mande w, sa k aprann ou fè bagay sa yo? Bon, monchè, depi lontan, depi lè m te Ayiti, m te tande granmoun t ap pale m de ji lam. Ou konnen mwen m pa t fè, moun ki al nan fè spò yo toujou ji sa li bon pou anpil. But, m pa t konnen monchè, si l te konn ba w bann rara, epi pou fè bagay yo. Sa, lè w fin bwè l, make sure madanm ou bò kote w. Sa m pral met ladan an la kounye a la, make sure madanm ou bò kote w lè w pral bwè ji sa. Men sa m pral mete a. Manba. Pistach. Nou konn sa pistach fè. Nou deja konnen sa k fè. Bon, nou pral ajoute pistach sa anndan ji a. Ok? Nou mele. Nou mele. Nou ajoute sa. Epi, kap voum! Make sure manba a byen vire anndan. Bon, kounye a nou fin ajoute manba a anndan ji a. Weslen, èske ou prè kounye a la pou goute ji a dezyèm mitan? Bon, m pa kache di w sa. Bon, sa bon, bon, menm jan. Talè, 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 menm jan ap pran yon bouke, bon. Lage, lage, lage ji nan kòlèt mwen. Kite m lage ji nan kòlèt ou piti. Men. Men. Alright. Epi tou m ap pran sa. Sa menm se ladan m bwè mwen. Men gason. Non, sa pa anyen. Se tout bann yo. Oh, sa pa, sa pa anyen. An an. Sa pa anyen. Oh my God. Gadon bon. Sa se yon bonm. Mezanmi, eseye ji sa. Sa w panse? That's good. Mezanmi, kòm m deja di nou, abòne avèk channel la, Weslen vini li goute ji sa la, e jan l ap fè a la, sanble l pral pran pou l al lakay li. Oh yeah. Ansanm, yeah, yeah, yeah. M pral pran pi fò blend, mezanmi m pral pran pi fò blender a la pou m ale, paske ji sa tèlman bon, Kon m rive lakay mwen, se chache m pral chache ti kote m. Tèt chaje. Antouka. Se fò m jwenn yon kote pou m. pou m lage l. Tèt chaje. Bon, mezanmi, nou te byen kontan pou nou vini sou channel la. Pa bliye, pase sou channel la, lè nou pase, abòne pou ka gentan jwenn bon ti ji sa yo avèk trik ke m itilize pou m mete ladan yo. Voye channel la bay fanmi w, manman w, papa w, matant ou, kouzen w, pou yo kapab konnen sa k ap fèt sou Sa k ap fèt Philly. Epi pa bliye, nou gen yon lòt ji ankò, yon lòt epizòd k ap vini. Epi tou, se la n ap rete wi. N ap di yo, kenbe la epi pa lage. Gadon bon, sa son bonm!